Byenvini sou kanal Ravaje TV. Jodi a nou vin moutre yon ti videyo kote Martelly a kap di peyi lòk la pa bon pou li. Bon, eske se nan betiz Martelly ap pase nou, ou di mwen se biznis li pa ka mache oubyen bal li pa ka jwe? Yeah, peyi lòk la pa bon pou kras moun. Men misye chante, l ap di peyi lòk la pa bon pou li, l fè refren avè l. M ap kite nou tande kote misye ap chante a pito, pou nou bay kòmantè nou pou di nou kisa n panse de reyaksyon misye avèk mizik li a. Peyi a lòk. Peyi a lòk, m pa konn pou kiyès li bon. Ann di. Ti monte gòch la. Gen de moun ki viv de la mizè. Gen de moun se eksplwate yo eksplwate moun. Peyi lòk la pa bon pou mwen. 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 Bezwen al lekòl, yo pa ka al lekòl. Peyi lòk la pa bon pou mwen. Sa ki bezwen travay, yo pa ka al travay. Peyi lòk la pa bon pou mwen. Peyi lòk la pa bon pou mwen.